Mezanmi, nou sonje, m t al lakay Kalezo, Nini, pa vre? Yo fè m kriye. M pa di anyen. M pa konn sa k rele prank lan. Kounye a yo vle rantre m nan prank. E mwen menm, m se yon kesyon, mwen menm moun pa konn ban m kou pou m pa remèt yo kou. M tande yo rele tèt yo Ti Magali. Pa vre? Ebyen mwen menm m se Miskaden, tande. M pral fè yo konnen ki moun ke m ye mwen menm, paske eksperyans granmoun nan, se nan tèt li l ke ye. M poko kab di nou sa m ap fè, sa m pral fè yo non. M poko ka di nou. Men, m pral remèt yo kou a, nou pral konprann tout bagay. Èske n konprann? A gen Bondye! Woy! Awe! Ay! M pral pran yo, m pral wè si yo se ti Magali vre. Ebyen, m pral rive sou yo, tande. Ebyen, kounya la, m pral fè nou yon bagay. Tande, tann, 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 tann. M pa di nou sa m pe fè nou, men nou pral wè. Ok. Tann, tande. Ok. Pa bliye non, kounya se nan yon reyinyon m vin la wi. M pral dèyè yo, nou pral nan yon reyinyon, nan yon reyinyon pou yon kontra nou jwenn pou n al fè yon gwo fim. Ok, yon fim nou pral fè, yon gwo fim nou pral fè, fim serye. Èske w konprann? E Nini k ap pi gwo aktris la. Pa gen pwoblèm. Nou pa bliye tande. Wi, cheri. M pral montre nou, mwen menm fanatik sa si tèlman fache pou sa yo fè a, èske n tande? Ou pral wè kouman nou m pral remèt yo prank lan. Nou te di m met grenn nan mouda m pou mwen, men mwen e pa m mete plis ke sa, m pral montre m fè l, m fè l pou l pa janm fè sa ankò. Rèd, rèd. Wi. Rèd, rèd. M ap vini. Cheri. Fason pou parèt, pou ta gentan sezi. Ebyen, m pa konn ki sa non. Kòman w ye? Anfòm, wi. Anfòm. Wi. Yeah, ou ka chita, ou ka pran. Ou ka chita. Mèt chita? Fon ti chanje avèk bay plas sa. Hein? M pa konn la kay sa. Kay sa chanje plas. Non, e pa sa. Tande. E, men se dirijan sa m ap pale la, pou afè fim nan. Ah, e avè l nan jwe a? Avè l nan jwe a. Se vrè. Avè l nan jwe a, epi li di m se konsa ke w se yon bon atis ke w ye, ou pèfòme trè byen, èske w konprann? Epi li di m, se Ricardo se Nini. Ok. Konnen se Denoir. Benoît? Denoir. Kòman? Denoir. Denoir. Non an lou. Wi, Denis Noir. Ou konprann? Denis Noir? Denis Noir. Pa gen S. Oh, Denis Noir. Denis Noir. Ah, ben ok. Mwen menm se Stéphanie. Stéphanie. Yo rele m Nini. Ok. Yo rele Stéphanie. Se yon bèl aktris ki se yon moun ki jwe trè byen. E misye tou, se yon moun ki frape. Nèg yo tou. Wi. Ou gen pou wè pèfòmans lan, ou kwè nou gen pou. Nan sinema tou, ou jwe? E vre? Ou poko? Men ou kapab. Mwen jis, ou konnen prestans n ap chèche, moun ki bon pou travay sa, ou wè. E m wè li kapab jwe, li kapab jwe wòl la. Ah, e pa bon e monchè, depi w di l ka jwe. Ou konprann? Nòmalman, m panse ke misye ap jwe. M pa gen zo pou moun. Konnen m pral soti. Kalezo. Telefòn mwen bay. M kite bakòp mwen anlè a wi. Chaje l. Chaje l. Anfòm wi. Ou konnen m ap tou, pandan m anba la m ap tou ale. M pral pran bakòp mwen an kot Nicky a, tande konsa. Salut. Salut, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm wi. Ok. Nini ale pa rete non. Hein? Pa, ou pa rete. rete non. M ap annik jis pran bakòp la m desann paske men Kalezo anba l gentan ap tann mwen. M ap vini talè. Pa gen pwoblèm. Yeah, pou bagay dola a, papa. Yeah, ou konprann mwen. Tout bagay. E, ban m di w. Ou konn sa k pral fèt la, epi. Ebyen, èske w la, èske w konprann mwen? Ay! Pa gen pwoblèm non. M ap tann ou. Ya! Ah! Ke monchè. Bèl aktris wi. Ah wi. Bèl aktris. Se vrèman bèl aktris, sa fè l byen. Bagay sa yo bèl. Mwen te nan jèn wi bèbè. Mwen te nan jèn wi. Ah bèl. Poko bezwen bèbè. Mwen jèn wi bèbè. Sa bwè l. M bouke wi. Woy! Mach la wo. Ah genlè sa, m wè sa, m twouve m vwayan alò vrèman. Kounya kisa n ap fè menm gason? Ebyen, m te deja, m ap pale ak misye e m montre w li, paske se ke nou se la pou nou vin fè bagay nou. Nou bezwen prestans sa yo wi nan video nou yo, gad gwosè ponyèt li. Wi, e misye, misye ka, misye ka fè sa paske e sa m pral fè a se yon bagay ki, lè m di w se yon bagay ki nòmal la, se yon fim serye. Èske w konprann? E li menm li act tou? Ou act tou baz? Non, se pa. Ou pa ladan? Non. Ah ok. Si genlè pa act non. Kote, kote lòt telefòn an? Enben gason, fò m ale wi. Ou ale? Non, se la. Pa gen pwoblèm. Eskize m, wi, eskize m, m ap vini m achte yon bagay la. A pa gen, vin ba, pa gen bagay anpil. Depi w wè yo, ou wè pri yo. Yo konn sa pou achte fè m kado lè fèt mwen papa. Nou se moun la. We are the children. W ap bwè ji, eh? M p ap bwè, bon m fèk pran yon malta ak sa. M ok. Pa fè m wont non, Nini. Oh oh. Pa fè nou. Fèk sot pran bagay sikre. Sa sikre tou wi. Wi men twòp sik nan. Pito banm nan, ok melanje l avèk ti wonm sa. Wonm bon ok. Silvouplè. Melanje l ap bon? Wi m ap ka bwè melanje. Mezanmi apa m tounen moun ki mete perik yo. Tèt m ap grate m. Genlè bay a bay yo peny nan. Tèt mwen ap fin grate m konsa. Bagay ankò. Eh sa bon wi twòp kache a mezanmi. M poko menm manje non. Ji w mwen ba w gason. Ou di m pa fè w wont. Se ji. Oblije fè yon jan pou mwen yon bagay. Fò m ba w wi. Eskize. W ap manje tou? Oh! Ah wi, gen twòp, gen manje. Gen bagay manje. Mezanmi, men moun sa yo soti pou yo bay nou wi. Gen manje. Prank just avèk tafya. Tafya. Se de bagay diferan wi. Yon telefòn? Sa nou la san wè ka sa. Sa pa ka leve? Ki lè w te mete l? Mete l nan pòch mwen. Nan pòch ou te ye? E aprè, ou pa. Ki lè w te pase anndan ba yo ti anndan? M pa wè anndan. M pa wè. Yeah. Sa e ba li, sa ak nan mwen nan? Yon lòt? Apre sa, sa w regle nan vil la? Ah, n ap fè vi. Sa ye. Tout bagay anfòm. Ay, sa ki fim sa se bagay tèt chaje li ye. Wi. Ala fòm ale wi menm. Mèsi. Ou ale? Ya, ou konnen n ap sòti. Ya. Ou twò prese Stephie. Ou twò prese. Kalezo ap ret tann mwen anba a. Bon, m gentan kwaze w, Kasawola ap di m lè li pran sèl. Ou lè m ap di mwen konsa. Ou mande kisa k pale nan telefòn nan. Ou pa sone non? Non, m pa wè, m pa wè. Ou pa sone? Mwen chèche, mwen chèche. Sone l non, ou pa gen minit? Mwen telefòn nan mwen. Mwen pa pran telefòn nan mwen. Sone l. Mwen vin lakay ou monchè. M pa janm vle telefòn. Li pa pèdi monchè. Se sa m ap di. Bon moun nan lakay li. Pa gen moun ki antre la. Pa gen lòt moun ki antre la avan m te vini wi. Non. Ou ka sa ou pa ka pale de lòt moun monchè. Moun nan lakay li, li pa wè telefòn l ap tcheke anndan chanm li, chèche kote. M konn kite telefòn mwen nan bouch lakay mwen tou lè m bagay. M tande l ap sone wi. An li la. Sa ki la? Men valiz la. E pa nan valiz lan telefòn nan ap sone a. Oh. Kiyès ki mete telefòn nan valiz la? Ki moun ki ka fè yon bagay konsa wi? Kiyès ki met telefòn nan nan valiz la? Kasayòl, kiyès ki met telefòn nan nan valiz la? Kiyès ki pou met telefòn? M pa konnen Nini, bon m leve m kite w la, epi w di m pa kiyès ki mete telefòn nan. Ou leve kite m la. Men bon, men Nini mwen, kisa w vle m di? Kisa w vle m fè? Kisa w vle m pale? Sa w vle m di? Nou serye? Sa k pase la? Men m pa ka konprann. Non, tande, m leve m di kiyès ki pou ta mete telefòn nan nan. Gade si se li menm. Èske se pa w la sa frè m? Telefòn sa, Kasayòl, e ou k mennen m la right? Wi. Kiyès ki met telefòn sa nan valiz mwen? Yan m fè konnen. Ou k met telefòn nan nan valiz mwen? Oh! Pyeje n ap pyeje m? Kijan pou n pyeje w la? Pa sa Nini m pa ka di. Kòman l fè nan valiz mwen? Bon m pa konnen Nini. M pa t gen yon dezyèm telefòn nan valiz mwen. Kòman? Sa vle di lè m deplase m al dèyè bakòp la nou met telefòn nan nan valiz mwen pou nou pyeje m? Mwen pou yo pyeje m. Teste w ap teste m Kasayòl, pa vòlè. Non, non, pa vre monchè. Non, èske teste w ap teste m? Kiyè ke m teste w la? Mwen menm ki fè bagay konsa Nini? Telefòn sa e pou ou? M pa ka Kòman l fè nan valiz mwen? Ah Nini, ou fè m wont wi. Franchman ou fè m wont devan mesye a menm. Wont nan kisa? Ah bon m fè m wont. Kasayòl. Non e vre. Wè ou son granmoun m respekte w pa di m nenpòt bagay ok. Oh! M pa vle derespekte w. Menm wont devan mesye a tou. Menm wont devan mesye a tou. Ou wont devan l, poukisa w wont? Ah, mache. Sa vle di ou kwè ke m ka pran telefòn. Ou Delphine pa menm bezwen mansyone ke m ka pran telefòn. Non, ou fè m wont devan mesye a, Nini. Franchman, ou fè m wont devan mesye a. Kòman m fè w wont lan? Sa m ap fè m la? Ou pa ka vin di m konsa pou w vin la, epi se sa w vin fè Nini. Kisa m fè la Kasayòl? Ey, Kasayòl kontwole w. E pa fòt mwen non, e pa fòt mwen non patnè m. E pa fòt mwen. Eskize m. Ou kwè m ka pran telefòn ou? Bon, m pa konnen, m di nou nan valiz. Mwen pa konnen, se nan valiz ou ye. Men m pa, èske kòman pou m bagay ta fèt konsa? Kasayòl kontwole w. Ah non, sa pa fèt, sa pa fèt. Kasayòl resezi w, oke? Non, m pa resezi m. Kòman m resezi m nan, Nini? Kòman w panse m ka resezi m? Non, la a nou egzajere. Se mwen menm ki ta sipoze, wè, pandan w ap di mesye a konsa ou fè l wont, li fè w wont, bagay, li fè w wont, bagay, franchman w fè m wont, Nini. Jan w te di a, se mwen menm ki ta sipoze anraje paske m pa t gen dezyèm telefòn nan valiz mwen. M te sèlman gen paspò m, men ni. Sa se ou konnen. M te sèlman gen paspò m avèk lisans mwen nan valiz mwen. Telefòn mwen te nan men m, ki te pa kòb la anlè a. Mentnan m pa ka, nou pa ka ap chèche telefòn, telefòn m ap sone nan valiz mwen. Kòman nou fè antre nan valiz mwen? Poukisa? Kòman fè antre nan valiz ou a? Kès ki antre nan valiz ou a, Nini? Kès ki antre nan valiz ou a? Sa se nan men w li te ye tou. Non, m pa t monte avè l. Apa w vle akize m? M te kite valiz lan la sou kanape a. Nini ou sou? M sou. Wi, ou sou. Kisa m ka bwè m sou a? Ou sou? Kasayòl kontwole w tande ok. M pa ka kontwole m Nini. M pa ka kontwole m. Gad kòman Kasayòl ye. Pa fè m sa tande. Kijan m pa fè w sa? Apa, apa, apa. Kòman w pran telefòn ou mete l nan valiz ou? Kijan pou m fè pou m Kisa w ap fè la menm? Kijan m fè pran telefòn m mete l nan valiz la? Sa w ap fè la? Kisa m fè? Kisa m fè? Ah Nini ou pa ta fè m sa. E vre, ou pa ta fè m sa non. An verite, an verite ou pa ta fè m sa. Sezi, poukisa w sezi a? Wè jan m ap sou la. Poukisa w sezi a? Non, pa m sezi a, se pa konsi sa ta. Men non, nou pa ka fè m sa. Nou pa ka fè m sa. Ah Nini. Oh, ah Nini kisa? Nou pran telefòn nou pran nou mete l nan valiz. Ou fè m desi de ou. Nou youn, nou youn, nou youn nan nou konn kisa nou regle a kanmenm. Paske m pa menm twòp ale anpil sou dosye sa. Nou konn sa nou fè a byen. Non, nou konn sa nou fè a byen. M pa t gen telefòn nan valiz mwen, ni mwen menm mwen pa pran telefòn mete nan valiz. Sa m fè, ki iPhone sa ye? Kisa, sa m fè sa? E nan men w li ye, Nini. Sa m fè sa? E pou ou li ye, Nini. Mwen avan yè lè l fèt ti sè m nan mwen achte yon 11 fè l kado. Sa m fè sa? Men Nini, ou pa oblije men, mwen pa mwen menm m pa konnen. Sa pou te fè? Ki iPhone sa ye? Sa sanble yon 7 plus. Yon 7 plus? Bon, sa pou fè l? Sa pase de mòd. M pa t ap bezwen fatra konsa. An verite, ou touye. Ou pa wè telefòn mwen gen nan men m? An verite, an verite, ou touye. Ou pa wè telefòn mwen gen? M di w touye m. Oh, m pa t ap bezwen sa. M tiye w nan kisa? Si m tiye w Kasayòl antere tèt ou cheri. Si w anvi mouri e pa mwen k ap tiye w antere tèt ou. Fouye yon twou byen fon jiskaske w jwenn dlo atris wa bay tèt ou anba. Pa fè m sa tande. Ou touye m wi. M tiye w nan kisa? M di w touye m. M pa t janm panse sa monchè. M pa ka mennen w kò moun. Kasayòl, fatra sa a, sa yo pase de mòd sa fè dèzane, mwen pa t ap bezwen yon fatra konsa. E si m ta bezwen yon fatra konsa, mwen konn kote yo vann ta pral achte youn. Gras a Dye m redi di, mwen vann afè m pou m fè kòb pou m manje, pou m peye bil mwen, m fè kòb pou m mete nan pòch mwen. So sa vle di si m te bezwen sa a m wè la a, Franchman, si m konnen. Mwen t ap achte youn. Si m konnen m pa vin la non. Ou tande? Mete sa nan kran. Franchman, si m konnen m pa vin. M t ap achte youn, m pa t ap janm bezwen sa. Si m konnen m pa vin la. M pa visye, m pa vòlè, m pa t ap janm visye, m pa t ap janm vòlè nan lavi m. Ok Kasayòl, pa fè m sa. Ou fè m wont. M fè w wont nan kisa? Sispann avèk bagay sa w ap pale a tande Kasayòl. Kasayòl, sonje m di w m respekte w anpil, ok. Imedyatman ou fè m ou fè m bagay respè w la, m p ap, m p ap, m. Ah, se pou sa w pa bezwen respekte m, Nini. M pa bezwen respekte w? Si m ka vin nan. Ou mande m pa bezwen respekte w? M ap toujou respekte w paske ou se yon granmoun ou te ka papa m. M p ap pot madichon pou whoever moun li ye a cheri. M p ap pot, m p ap pote madichon. M konnen w lontan, m konn gade w lontan nan TV, e pa jounen jodi a pandan mond lan fin evolye, moun tout moun pa respekte moun, pou mwen menm Abel Stéphanie ta vin manke w dega, manke w respè Kasayòl. M gen yon respè, genyen m respè tou. Tande sa m di w? Genyen m respè tou. Timoun respekte granmoun, granmoun tou ka respekte yon timoun ki gen respè pou tèt li. E sa l sipoze ye. Yes. Respekte m tou Kasayòl. Mwen merite respè. Ou pa ka vin la ou vin fè m fè konesans avèk yon nouvo aktè epi pou n ap chèche telefòn. Se nan valiz mwen ye. Kasawòl, se ou menm ki met telefòn nan nan valiz la pou pyeje m oubyen w ap teste pou wè ki kalite moun mwen ye? Ebyen vwala Stéphanie Abel, li pa yon visye, li pa yon vòlè, li pap janm sa. Ok? Men mwen an gwo. M redi di anpil pou respè m. Ok Kasayòl? Genyen m respè. M ale tande. Si se konsa nou bagay mwen la, pa gen pwoblèm. Kòman m fè pa ka ale? Kisa m ap ret fè la? Kisa m ap ret fè la? Se yon telefòn k ap chèche, nou wè l. Nou wè l nan valiz mwen. Nou mete l nan valiz mwen pou nou pyeje m. Nou jwenn li, nou poko fin pale sa n pral pale. Non, m pa bezwen, tonnè kraze m. M pa bezwen di anyen ankò. Nou oblije fè l. Nou jwenn li, nou kite sa. Men Kasayòl mansyone yon bagay la ki trè enpòtan, li di mwen fè l wont. Ann kite sa. Mwen fè l wont. Sa vle di ke se mwen menm ki pran telefòn nan. Chita, chita. Admettons ke m te gentan vire do m m ale avèk telefòn nan nan valiz mwen. Kòm m gentan konn kote m te pase, m t ap tounen, m t ap chèche konn mèt li kanmenm. Paske li pa pou mwen, m pa t ap janm al lakay mwen ansanm avèk li. Pa fè m sa, Kasayòl, oke? Respekte m. Fini, se fini. Fini, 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 fini. Se yon prank li ye. Kisa? Se yon prank li ye. Ou wè Kasayòl wè si m pa t respekte w, m t ap di ni ou ni li nan gyèt marenn nou. Ah, mwen, ti Magalou ye. Ti Magalou ye. Kat gran. E ti Magalou ye. Non, Kasayòl, Kasayòl, w ap fè prank, Kasayòl. Ok, Kasayòl. M te gen 10 000 peso nan valiz la. Kounya, nan, ok, m te gen 10 000 peso nan valiz la. Kounya kale m 10 000 peso. Ou pa t gen, yon paspò w te gen. Yon paspò m te gen. An nou antre nan valiz mwen, nou fouye telefòn pou nou pyeje. Kasayòl ap fè prank. An, ti Magali, an, prank m te fè sou a mwen, e nou menm nou menm la. Kote se kamera Kasayòl? Kote kamera? Ti Magali, ti Magali, la. Gad kot Kasayòl fouye yon telefòn pou Kasayòl prank mwen, men non kaka, men sezisman pou fè telefòn mwen tonbe. Gad kot Kasayòl fouye yon telefòn ti, oh! Ti Magali. Mezanmi non fòm moutre moun yo. Fòm moutre moun yo kot Kasayòl sere. Gad kòman Kasayòl. Fòm moutre moun yo kot Kasayòl sere telefòn sa. Nou wè, li fouye l, nou, m ap moutre nou pa dèyè. Li fouye l jis pa anndan la. Pou l prank mwen wi. M pa t ap janm wè non. Dèyè pil bagay sa yo nan biwo. Kasa. M sezi, Kasayòl w ap fè prank? Oh, mwen menm, ou antre m nan relijyon, ou konprann? An Kasayòl w ap fè prank, Kasayòl? Oh, kriye nou fè m kriye a mwen la. Ah. M pa ka konprann, m on ti jan etone, paske, oh, bon m pa t gen telefòn nan valiz mwen, Kasayòl. Sa ka rive. Hey, Team Kasayòl. Ou fèk vin fè konesans a yon moun. Pou, mezanmi, m santi m on ti jan bagay, wi. Pou telefòn moun nan gentan nan valiz. Men sensèman, m rete avèk tout mwen menm, tout kwayans mwen, paske m konnen m pa sa. M wè w a sanfwa vrèman. Wi, m pa sa, m konnen m pa t met telefòn nan valiz mwen. Mwen pa ka kouri ale konsa. Mezanmi, m te ka, m p ap ba nou manti, si m te enève m plis, m te ka kraze brize la, paske pou dinite m nan, m p ap kite l sove kite m. Oh. Antouka mezanmi Kasayòl byen pranm franchman l byen pranm. Men telefòn ou Kasayòl. Pou Kasayòl branche telefòn li l vin prank mwen la. Ti Magali, mezanmi eskize m mwen di. Kounya nou ti Magali ou menm kisa w ye la Miskaden w ye Kasayòl? Ebyen ok Kasayòl pa gen pwoblèm. M ap pran tande Kasayòl. Miskaden pase la. Kounya m rete kalezo. M ap di kalezo sa. M ap di kalezo sa. Ou anraje twòp. Ay. M ap di kalezo sa. Ok, ok.